Jodi a, se yon pwason diri blan sòs pwa nwa m ap pote pou nou. Pou kòmanse, m netwaye pwason m. M renmen retire tout ti zèl sa yo ladan li, yon fason pou pwason m ka byen netwaye, byen bèl. M renmen retire bouch pwason an tou, anndan tèt pwason an, mwen renmen retire tout sa yo pou pwason m byen netwaye, paske se fanm Miragwàn mwen ye, fanm Miragwàn konn netwaye pwason. Epi fò w retire komisyon pwason an dayè. Ok? Kounye lè w retire tout ti anndan pwason an, tout ti vlen, byen asezone pwason an avèk sitwon. Ok, retire tout anndan pwason an, grate tout ti ekstra kal ki sou pwason an. Paske w konnen menm lè w achte yo di w yo grate, se grate blan yo ye, se pa grate ayisyen. Ok? Grate pwason, filange pwason ou. Ok? Epi ou pase sitwon. Kounye a ou pral rense pwason ou. Kounye a lè w fin rense pwason, kounye a ou pral prepare sòs ou pral mete l la. Ou mete epis pile a, epis pile a pa manke, fò w mete l kanmenm. Sa se yon ti piman pike m ajoute. Ou ajoute ti epis an poud tou pou ba l bon gou. N ap wè tout engredyan yo anba resèt la. Sitwon, se sitwon k fè pwason. Alò mete bon kou sitwon, bon kou piman. Se sitwon a piman k fè pwason. Ok? Alò mezanmi, pa bliye abòne, pataje, kòmante pou chèn nan ka avanse. Ok? Kounye la, lè m fin tranpe pwa, lè m fin prepare epis mwen, kounye a m pral mete, m lave pwason an, retire sòs la sou li, kras yo, kras kal pwason yo, sitwon anndan an, kounye la, m vide epis mwen prepare a sou li. Ou konnen fò w mete epis anndan pwason an, anndan tèt pwason, pwason an ka byen asezone lè w fin fè l. Ok? Kòm mwen toujou di nou ankò, se fanm Miragwàn mwen ye, nou byen netwaye pwason nou. Ok? Kounye a m vide yon ti lwil sou li avan m fè l. Kounye a m pral kite, m pral kouvri pwason mwen, kite pwason m tranpe. Kite l fè yon ti chita. Ok? Lè l fin chita pou yon bon inèdtan, kounye la, m mete l nan plato, se anba fou m ap fè l. Ok, mete l chita nan ti plato li, byen chita, byen kòrèk. Ok, epi kounye la, m mete ti rès sòs la sou li. Epi m pral kouvri l pou l kuit anba fou a. Ou mete l anba fou a pou apeprè 20 minit, 30 minit konsa. Ok, lè w fin kouvri l. Kouvri pwason ou, mete l anba fou. Mezanmi ankò, kounye a lè pwason an fin kuit, ou retire l, m retire sòs la. Mwen, m retire sòs la, vide li sou yon ti zonyon avèk pwavwon m prepare ki te la. Ok, m retire sòs pwason an. Sa se yon bon ti sòs byen bon. Kounye la, m pral spre yon ti lwil sou li. Si w pa gen spre a, jis ajoute yon ti lwil sou li. Paske w pa ta renmen anlè l. Epi m remete l anba fou ankò. Kounye a, mwen retire l anba fou a. Epi m ap mete asezonman yo. Kounye la, ou pa pral mete l anba dife ankò, non, paske fò zonyon an krit krit anba dan w, anba bouch ou lè w ap manje l. Alò, kounye la, pwason m fini. Kounye a, m pral fè sòs pwa m. Mete pwa nwa m bouyi. Ok. Epi kounye la menm menm, lè pwa nwa m fin kuit, m pran m peze grenn nan pou m asire m ke l byen kuit. Lè l fini kounye la, m pral blende l. On pati ladan l, ou pa blende tout grenn yo non. Ou blende on pati nan grenn yo. Ok? Epi w kite un peu grenn pou fè sòs la. Se on blender a la men m genyen. Mwen itilize pou sa. M gen lòt blender, wi, men mwen renmen itilize blender a la men pou sa. Li pi fasil. Apre sa, kounye a, m pase l nan paswa pou sòs pwa w ka byen fen, byen bon. Ou pase l nan paswa. Epi kounye la menm, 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 m ajoute yon zo kochon pou ba sòs pwa a nanm, yon ti epis. Ou ka met epis frèch tou, wi. Men, M mete epis sa a ladan. On ti sèl. Ou mete epis ou vle. Se sòs pa w ap fè. Pa gen, kwizin son art li ye. Mete kokoye, mwen renmen mete kokoye nan epis mwen, alò m mete yon ti lèt kokoye. Si w pa gen lèt kokoye, sa graje kokoye w mete, you know. Kounye a, sòs pwa m bon, byen bèl. Men diri blan m te prepare pou li. Si w pa konn fè diri blan, m gon resèt diri blan, ou mèt gade. Men diri blan m, sòs pwa m, sòs pwason mwen. Byen prepare, byen bon. Epi men diri sòs pwa pwason m t ap pale nou an. Epi that's it.